Hola, mis amigos, mis amigas. Vamos a continuar con la clase de español hoy día. Que Dios te bendiga. Salut zanmi m yo, kòman nou ye, nou anfòm? Nou pral kontinye avèk klas espanyòl la jodi a. Vamos a aprender a contar. Nou pral aprann konte. Se sa nou pral fè jodi a. Nou pral aprann konte. Ok? Gracias. Vamos al tiro. Para que no pierde tiempo. Ann ale rapid pou nou pa pèdi tan. Ebyen ok? Nou ale. Acá vamos a empezar de 0 a 35 hoy día. Nou pral kòmanse de 0 a 35 jodi a. Ya, vamos aquí. Aquí español, lèt ble yo pa bliye se espanyòl, lèt nwa yo se kreyòl. La letra azul es español, la letra negra es creole. Ya, créole en español. Ya, vamos. 0, 0, 0. 1, 1, 1, 1. 2, 2, 2. 3, 3, 3. 4, 4, 4. 5, 5, 5. 6, 6, 6. 7, 7, 7. 8, 8. 8, 9, 9, 9. 10, 10, 10. 11, 11, 11. 12, 12, 12. 13, 13, 13. 14, 14, 14. 15, 15, 15. 16, 16, 16. 17, 17, 17. 18, 18, 18. 19, 19, 19. 20, 20, 20. 21, 21, 21. 22, 22, 22. 23, 23, 23. 24, 24, 24. 25, 25, 25. 26, 26, 26. 27, 27, 27. 28, 28, 28. 29, 29, 29. 30, 30, 30. 31, 31, 31. 32, 32, 32. 33, 33, 33. 34, 34, 34. 35, 35, 35. Ahora vamos exactamente repetir la letra con una persona que habla español más que yo. La letra español de 0 a 35. Vamos a repetir. Ya, vamos de 0. Ahí. Vamos a escuchar nomás la voz. 0. 0. 0. 0. 1. 1. 2. 2. 3. 3. 4. 4. 5. 5. 6. 6. 7. 7. 8. 8. 9. 9. 10. 10. 11. 11. 12. 12. 13. 13. 14. 14. 15. 15. 16. 16. 17. 17. 18. 18. 19. 19. 20. 20. 21. 22. 22. 22. 23. 23. 24. 24. 25. 25. 26. 26. 27. 27. 28. 28. 29. 29. 30. 30. 31. 31. 32. 32. 33. 33. 34. 34. 35. 35. Gracias, es un placer. Vamos a continuar con próxima clase con lo que falta. Nan lòt klas n ap genyen an, nou pral vini de 35 pou rive 100 nan pwochèn klas n ap genyen an. Men avan n ale, n ap fè yon ti diferans pou ou wè yo souliye la, se antre dos ki se 2 avèk 12 ki se 12. Dos, pa bliye, lè n ap di, egzanp, yon moun ba nou yon randevou, a la dos, se a 2 zè, a la 12, se a midi. Pa bliye sa, pa janm bliye l, dos se 2, 12 se 12. 12. Muchas gracias, mis amigos, mis seguidores de mi canal. Mèsi zanmi m yo. Mwen panse egzakteman e mwen kwè e klas la li va itil ou. E ou va like li, pataje l, kite yon kòmantè. God bless you, que Dios te bendiga. Ciao.